Tande non, pa lage yon may. Pa bouke kenbe entènèt la cho. Kenbe entènèt la nan gòj pou n ap mande jistis pou Sephora. Pou tout moun ki t ap di oh ça sert à rien n ap mande jistis, Sephora p ap jwenn jistis li. Nou wè kòman bagay yo kòmanse ap ranvèse, tout plato se manman Sephora y ap rele, tout jounalis ap rele manman Sephora. Gouvèneman dominiken aktyèlman la ap fè konferans de près, minis sesi ap pale, minis se lòt bò ap pale, yo chanje tout moun ki te nan dosye a, yo fini pa fè sòti rapò otopsi Sephora pou yo fè konnen ke se etoufe pit la te toufe. Yo pa di se nan dlo a l toufe oubyen, yo poko ba nou, y ap fini pa pale. Paske lè yo di nou pale bagay la sou rezo nou refize fè l. Se menm jan lè dominiken, nou te gen imaj jan dominiken ap trete fanm ansent, nou refize pataje yo sou entènèt la, nou refize kenbe sa nan gòj. Paske Sendomeng p ap janm vle pou n ap sal imaj peyi l. Dakò? Dominiken p ap janm vle pou n ap moutre jan de imaj sa yo de peyi l. Paske prensipalman resous Sendomeng se tourism. Si yon nwa tande men kòman y ap trete nwa an Repiblik Dominikèn, li p ap met pye l la. M ap pale nwa k konn sa sa vle di lè w nwa wi. Li p ap al nan vakans ak pitit li. Menm yon blan, wè sa vle di menm yon blan ki imen, li pa prale an Repiblik Dominikèn. Lè y ap di nou bòykote Repiblik Dominikèn, montre sa k ap pase an Repiblik Dominikèn avèk Ayisyen, nou wè kòman Afrika ap pale pou nou? Nou wè kòman lemond antye kòmanse ap pale pou nou? Men si nou pa fè l, nou pa di men sa k ap fèt, pè yon moun p ap okouran. Pa gen moun k ap okouran. Donk, hashtag bòykòt la Repiblik Dominikèn. Jistis pou Sephora Joseph, foto sa mete l tout kote. Tout, se la m mande tout enfliyansè, tout moun ki gen vwa, fè mesaj la pase. Nou tande? Pa kite moun k ap di nou sa sè a ryen, piga nou pale. Entènèt la se pi gwo zam nou gen nan men nou nan moman an la. Dakò? M konnen anpil nan nou, nou itilize entènèt la mal. Men la an nou itilize entènèt la byen pou yo bay manman Sephora jistis li, sèl grenn pitit li a pou l konn kòman pit la toufe, kòman pit la mouri. Donk se nou k pou ede manman an, se nou k pou fè travay la sa. Se pa pran anpil tan pou fè yon videyo. Menm si w pa ta ka vle met tèt ou, mete foto a, mete yon mizik, mete jistis pou Sephora. Oubyen pran yon foto yon moun gentan, yon videyo yon moun gentan fè deja, mete l sou paj ou. Pou lemond antye ap mande sa k ap pase, ti pit sa se ki moun, pou yo pral chache konnen. Se gen anpil moun k ap wè jistis pou Sephora, n ap wè, y ap wè, y ap pataje, yo pral chache konn sa k genyen. Dakò? Pa neglije fè l. Dominiken pa renmen sa k ap fèt la la. Yo pa renmen jan n ap vann imaj yo la. Paske se yon pèp ki pa renmen sa k ap pase lakay li pou moun konnen. Dominiken pa vle w vann peyi l mal. Dominiken pa vle w pale peyi l mal. Dominiken pa vle w di sa k ap pase lakay li. Ou pa wè jan yo, jan imaj Ayiti mouri, jan yo, jan y ap fin avèk Ayiti? Se pa rapò avèk nouvèl ki gen de Ayiti. Se pa rapò a sa k ap pase ann Ayiti lemond antye konnen. Se pou sa yo pa respekte nou konsa. Se pou sa ke gen moun ki pa pral an vakans ann Ayiti paske yo fè moun yo pè, yo di moun yo konsa, gen Babekyou, gen sesi, gen se lòt bò. An nou fè menm bagay la pou Larepiblik Dominikèn. N ap denonse e an menm tan n ap jwenn jistis pou Sephora, n ap jwenn jistis pou tout manman k pèdi pitit yo aprè 24 è de tan k fin akouche, n ap jwenn jistis nou pou ti gason sa k mouri avan yè, n ap jwenn jistis pou tout timoun ki mouri an Repiblik Dominikèn avèk rasis e pou tout Ayisyen k ap pase mizè an Repiblik Dominikèn. Dakò? Pa neglije kenbe entènèt la nan gòj. Jistis pou Sephora Joseph. Jistis pou Sephora Joseph. Manman Sephora nou avè w jiskobou jiskaske w jwenn jistis ou. N ap kenbe entènèt la nan gòj! Epi nan kenbe entènèt la nan gòj, n ap wè sa k ka fèt. Ann ale!